te bay l yon pawòl kenbe, l te di, lè m prè pou renmen, m ap fè w konnen. Men pou moman an, m poko prè la. Se bagay lekòl m ap regle. E tandiske, gen yon sitwayen ki soti Lèzetazini, yon pèsonaj, ki desann, ki vin fè 15 jou vakans li Ayiti. Nan 15 jou an, li gentan renmen, li gentan taye plizyè fwa. Pawòl la pran lari, konnen dyaspora, lè y ap antre kay dyaspora, al pran ti kòb an kachèt, bagay la pran lari. Se pou m di w menm jèn gason, kouri dèyè lajan. Avan, paske lè w gen lajan se fanm ki chèche w. Men lè w pa gen lajan se ou k chèche fanm. Nan epòk la si m te gen lajan se manzè k t ap chèche m. Si lòt nèg yo te gen lajan se manzè k t ap chèche yo, se pa nou k t ap chèche yo, paske nan zòn nan kòb nou t ap pale pou nou, kay nou t ap pale pou nou menm.